Se mwen yon konsèy m te ka ba ou, jan m wè madam sa ye la, e kay ougan pou ta al avè l. Paske jan l ap fè a la, sa se yon movèz espri k antre sou li. Men cheri, m pa fin kwè nan ougan non. Ou pa fin kwè, ebyen sa fè ap manje nou an Ayiti a wi. Ou pa konn nan ki peyi w ap viv? Mesye jan ou wè m di w lan, degaje w chèche yon bagay pou fè avèk fi a. Nou ye la, kòman nou ye la? Sa demwazèl sa genyen? Ou gentan wè nou pa byen wap mande nou kòman nou ye, li malad, li pa byen, epi lap mache nan lari epi m nan kò l ap di men li, men li, men li, men li, mwen jan m wè la se yon movèz espri ki m di mesye an pou l degaje l al kay ougan avè l, li pa vle. Ebyen, li di nan Bib la, depi w kwè ou va wè laglwa li. Demwazèl leve, leve, leve. Ede m soutni w, ede m soutni w. Ede m soutni w. Demwazèl kanpe. O non de Jezi. Movèz espri. Vwala tèl. Nou pa t mache yon ti dlo m te pase nan vizaj li. Pa t mache yon dlo non. E nan wout la yo te ye mesye, pa gen dlo nan men yo. Demon, o non de Jezi m chase w. Sa mesye sa fè la? Ou sot chase demon sou mwen la? Demon, m chase w o non de Jezi. Tonbe! Ayibobo! Ayibobo! Tonbe! Antouka mwen m ale, paske m pa Tonbe! Ayibobo! Ayibobo! Tonbe! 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 O non de Jezi! O non de Jezi! Viktwa! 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 O non de Jezi! O non de Jezi! Movèz espri a la tè! O non de Jezi! O non de Jezi! Soutni kò w, soutni kò w. Sa m te la sè? Sa m te gen la? Bon bagay kont mwen, m pa konnen. Ou pa santi w alèz? Ou konn konsa deja? Ann ale, ann ale lakay ou. Ann ale, ann ale. Mezanmi. Si m pa gen dyab sou mwen, m mouri wi. Hey, mezanmi, gad yon koze m poko janm sezi konsa. Kounye yon moun ap mache nan lari, kounye a l nèk tonbe, li te, men li, men li, men li. Mwen menm, kan m kwè m ka konvèti mwen menm. Lè m fin fè sa m gen pou m fè. Franchman m pa yon nèg serye non. M pa yon nèg serye legliz la. Jan w t ap fòse m nan, ou wè, e gran sè m ou ye. Kòm se yon kondisyon ki n depase, ou te di m ke. M ap mennen w nan pwogram yon lè, w ap mennen m legliz yon lè pou n wè sa k pi bon. Bon, kounye a m al legliz la, mwen m pa yon nèg serye. Kounye a la ou rete, w ap reziye w, ou pral fè jan w konnen pou w al nan pwogram nan ansanm avè m tou pou w wè kisa k pi bon. Ou konnen e premye jou ale, ou t ap toujou wè pa gen anyen k serye. Epitou mwen menm, m te di w wi m dakò pou m al nan pwogram avè w, men m pa pral nan pwogram, kisa sa ap rapòte m lè m al nan pwogram avè w la? E menm jan tou, ou wè w sot di w al legliz la w pa wè anyen k serye, mwen menm tou lè m rive nan pwogram nan tou, m ap di w m pa wè anyen k serye tou nan sa w pral mennen m nan. Pou mwen, se pwogram nan ki pi serye. Yow, lè w nan pwogram, tande, ban m di w, li t ap pi bon si w al nan pwogram wi menn, si w fè menm chemen avè nou. Ban m di w, lè w nan pwogram, fanm ap gouye, w ap voye lajan. Ou konprann non, fanm ap gouye, fanm ap bay plezi, fanm ap danse sou mwen ak kilòt. Sèlman, ou legliz la, e, Antouka, m pa ann ale, m pa pral nan, m pa pral legliz la ankò, m tou di w sa. N ale frè m. Lè jou di m pou m al legliz la ankò, kaba. Epi lè m pral legliz la, fò m gon ti boutèy wonm nan pòch mwen. Ann ale non ti gason. Bonswa. Bonswa. Sa k pase menm? Ah, tout bagay deja sou kontwòl e m ap jere tout bagay. Chak jou di m tout bagay sou kontwòl, e pa vre? Ou chita ou kòmsi se yon moun k ap woule m. Non, e pa vre, ou konnen m pa ka trayi w. E m di w ti sèvitè Bondye sa kòmanse ban m depi l kòmanse ban m pwoblèm. Ou pa bezwen pale, dayè, menm mwen menm tou li vin preche m kòmsi m ap jere lè sa m ap jwenn ak feblès li. Ebyen se yon misyon m ba w pou fè konsa. E misyon an ap fèt epi m garanti w w ap jwenn rezilta. M gen anpil misyon pou m ta fè nan zòn nan la. Misye ap plede mache preche moun levanjil. Lè m al pou m fè misyon m, misye entewonp mwen. Ou wè la, si w pa kapab, pou renmn a misye, pou mennen misye ban mwen, pou m fè yon sakrifis a misye, ou ka pase nan plas li. Non, pa fè sa, paske m di w deja m ap jere tout bagay, e ou konnen m pa ka trèt. Epi bon m di w yon bagay. Ou wè sa? Ou konnen trè byen. Ou konnen trè byen kisa m ka fè a wi. Sa vle di pa gen dan griyen la, pa gen jwèt la. Ou gen de chwa. Se ant ou degaje w pou w renmn a misye. M pa voye w al damou. M voye w pou renmn a misye pou pote l ban mwen pou m fè yon sakrifis avè l. E se dènye jou ou woule m anpil. M kòmsi vin pa ka konprann. E jan w ap woule m nan ta sanble w renmen misye pou bon. E m pa voye w al renmen l pou bon. Oh non, m pa renmen l, ou konnen nou pa menm moun mwen avè l. Ou konn sa m ka fè? Ou konn sa m ka fè? Degaje w fè kou w konnen pou ban m misye. M ap jere tout bagay m di w pa bezwen fè tèt cho. M pa abitye fè misyon pou ou deja. Si w pa ban m misye, w ap pase nan plas li. M konnen m pa fè misyon pou ou deja. Ebyen ok. Tèt frèt. M pa ka pran misye, m ap pran w. De m pa ka manje misye, m ap manje w. Monchè, sa w konnen k pase la? Sa k genyen? Ou wè ti manzè a m te di w m t ap bay pèmisyon mwen an? Wè, sa k pase? Li poko janm remèt ou misyon an toujou? Manzè ap woule m, manzè kòmsi ap woule m. Ki kaka sa? Kòman manzè ap woule w la menm? Tande, sa k pase? Dyab yo menm menm w ap sèvi a, poukisa w sèvi yo menm? E sa k fè menm ou plede di m konsa, vin nan dyab yo, vin nan dyab yo, m poko janm vle vin nan malpwòpte yo menm. Tande baz, si dyab yo te bon vre menm, pandan ti manzè ap woule w la baz, ou pa t ap gentan fè dyab yo manje l deja? Ou egare anpil. Sa k fè m egare? Misyon l ap fè m mwen e pa peye m peye l pou l fè l non. Wè de fòk ou te peye l tou. Eben, e pa peye m ap peye moun nan pou l fè misyon an. Toutotan li la se yon pyès enpòtan li ye. L ap jwe, l ap bat pou l jwenn nèg la. Ok, m konprann ou baz. E m kwè nan manzè, manzè p ap fè lach. M konprann ou. Sa w konte fè avè l menm? M p ap tiye manzè, men sa m anvi fè, etan done ke misye nan zòn nan li ye, m konn ou fè bagay sa oubyen m ap fè w kidnape l. Kidnape? Pou m kidnape misye pou ou? Wi, w ap met misye nan vye kay kote w abitye met moun yo epi mwen menm m ap vini. Bagay kidnaping wi baz. Se pa rans non men. Sa k pase? W ap met yon bagay nan men m osibyen stil blòdè m ap jere w sa? M ap met yon bagay. W ap met yon bagay nan men m? Byen pa gen danje. Nèke ban m adrès misye, ban m tout kote misye rete, voye tout bagay misye ban mwen nèt. Epi m ap jere tout bagay. Ou konnen mwen menm, yo rele m lejand deja, e bagay lejand m fè sèlman mwen menm. Pa janm nan achte figi whatever kèlkeswa sa l te ye a pou m pa fè sa m ap fè a menm. Ok. Depi se misyon pa m k ap fèt, ou konnen m pa fè aza. Ou te mèt te ban m yon ti kouto, ou te mèt te ban m yon jilèt baz. Konn kiyès ki mwen menm nan deja. W ap pran misye. M ap pran l jan l vini m ap pran l. Oh shit! Yo! Ou gen bon pyès nan men w wi brother. Ou wè si m gen sa lakay mwen, m pa bezwen anyen ankò. Mèt eseye w. Ou pa ka eseye m. Ou poko ka eseye m avè l menm. Yo! M pa ba w 2 semèn baz. Pye nan men w. 2 semèn? Bagay m di w pou fè pita wi. Pita? Abe pa gen danje. Jere sa. Ok frè m. Yep. Shit! Sa misye kap vin la wi. Map tou rele frè a. Di misye kòman pou sa misye ye la. Se menm m pa nan fè fake sou mwen map tou pran misye fwa. Yo! Sa gen men. Yo, gade non men. Wè la tout bagay sou kontwòl. Tout bagay sou kontwòl nan menm la. M pral nèke pase men misye ap vin pi ba la m pral nèke pran misye. Epi map rele w vin jwenn mwen baz. Ok pa gen pwoblèm.